Ok, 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 se konsa n ap di atis la. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. E patnè m sa k gen menn? Ou konnen men, n ap salye tout moun ki branche show a. E yon bèl emisyon Espace Jeunesse. Ou menm ankò Weldy, n ap salye ou menm ki avè nou nan studio a. Ok, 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 ok. E byen rapid la, n ap al ba w yon ti tan pou di kiyès ou ye egzakteman. So, pale de tèt ou menn. Monchè, ankò yon fwa, m se Black Colson, yon jèn rapè k ap grandi nan mizik. So, nou la pou n pote mesaj pozitif bay jenès la. Ok, jan mesye a di l lan, se Black Colson. E Black Colson, èske ou pa ta ka fè yon ti brèf biyografi, se pa twò long, de kiyès ou ye egzakteman bòy? Pou moun ki pa t konnen m, Black Colson se yon jèn ki sot Ti Rivyè Latibonit, nou fèt nan Okapwa. E nou fè primè nou kay mè a, nou fè setyèm ane kay pè a epi n al Pòtoprens. Tèt chaje, sètadi Black Colson kite Ti Rivyè byen bonè. Nou kite Ti Rivyè lontan sa. Aprè konbyen tan ou retounen la a? Bon, m pa ka di m retounen apre yon tan, paske m te ale vini nan vil la, e lakay se lakay, men m pa ka di lakay. Tèt chaje, m dakò frè m. Ok, donk ou pase nan kad emisyon an la e nou vin pale mizik. E byen rapid, fè yon ti pale nou de pakou mizik ou nan menm. Bon, pou moun, tout moun ki t ap mande, paske chak moun mwen jwenn se sa, kesyon sa yo poze m. Nou te toujou konn ekri mizik, men nou vrèman vin konsantre nou de karyè nou an 2015, nou antre nan studio nou frape. E de la etan epi karyè a kontinye menm. Ok, ok, e se 2015 ou pran mizik o serye, se sa? Yeah, nou antre nan studio nou frape. Ok, de 2015 a 2020, m kwè ke sa fè 5 an. 5 an. Ok, nan 5 an sa, kisa ou fè menm kòm pwojè? Nou fè pwojè avèk pwòp tèt pa nou, nou fè mizik an solo epi nou fè feat tou, konprann? Ok, ok, ok. Yep, men ki pi gwo pwojè ke ou genyen ou fè deja, ou estime ke lari a konnen, donk ki ka fè depi yo tande sa, yo di se Black Colson? Nou gen Di m kijan w ap kite m, mizik ki frape anpil. Ok. Ok, Ok, pa bliye jodi a nan Espace Jeunesse nou gen yon gwo bout atis ke nou envite. Pa bliye emisyon sa se pou sa l la menm, se emisyon ki bay plas avèk jenès Riv Latibonisyen an, pou m pa di tout jenès, tout moun ki jèn ki nan peyi a, ki gon bagay pozitif ke w ap fè, ou ka pote l vini, n ap tann pou ou. Donk se sa k fè jodi a nou gen Black Colson avèk nou la. Ok Black Colson, nou wè ke ou gen mizik sa ke ou pote pou nou nan studio a jodi a. Mizik lan titre Tout bon pou mwen ke ou fè avèk Zomò. Èske se dènye pwojè w ke w pote ba nou la ou di mwens? Non monchè, sa se bagay, bon, m anonse w paske nou potko prezan nan radyo a, radyo prensipal, so nou vin avèk TBM pou anonse lòt sa k ap vini yo. Ok, ok, ok. Donk mizik lan rele TBM, tout bon pou mwen. Donk m panse ke m pral ba w yon ti espas kounya pou w pale de mizik lan. Donk kisa k t ap travèse w? Kisa menm ou vle fè pase kòm mesaj anndan TBM nan? Monchè, TBM pou tout moun se yon fòs. Paske kenpòt moun ki ta chwazi di yon bagay, kit li ta bon, kit li ta mal de ou menm, se yon fason pou remonte moral ou, epi pou di ke tout sa moun nan di w, w ap afwonte lavi avè l, l ap bon pou ou. Paske pa gen anyen ki yon moun di w ki de mal vre. Ok? Yon moun ka di yon bagay de ou, e poutan li menm li panse se de mal li di l. Men sa pèmèt ou gon lòt mach a swiv, gon lòt liy dwa pou respekte, pou w ka fonksyone. Yeah, m dakò men. Donk, jan w pale an montre ke moun ki pale byen yo, se yon motivasyon, men moun ki pale mal yo, se toujou yon motivasyon. M renmen sa vrèman. N ap salye enjenyè Anike Melcar, nou gen Océan Bridge, mezanmi, zanmi Facebook yo gen ekip gwo non, li vrèman difisil pou nou li. Ok, pa bliye, moun ki nan kay lan se Black Colson. Misye pote pwojè sa pou nou, pwojè a ki titre Tout bon pou mwen. Byen rapid, misye di mizik sa e tout bon pou mwen, se yon fason pou l di ke tout sa moun di bon, sètadi ou pale l mal mèsi, ou pale l byen mèsi, tout nèt se motivasyon ke yo ye pou li. Brother, m renmen pawòl sa menm. E kòm ou nan kad, kanmenm ou nan kad pwomosyon avèk mizik la. Wi, nan kad pwomosyon paske videyo a pa gen sòti menm. Oh, donk se enteresan, mizik sa videyo klipe. Mizik sa videyo klipe e nou ouvè, nou pral bay kontak pou tout moun ki ta vle sipòte videyo sa. Paske se yon mizik ke nou fè pou jenès la. Ok, pou motive jenès la, pou pa dekouraje, kenbe konsantre de aktivite ke y ap fè. Ok. Yep, yep, se enteresan, se enteresan. E pa bliye nimewo radyo a se 31 24 03 33. N ap rebay li ankò, se 31 24 03 33. Ou menm ki nan live la, m ka konseye w pataje live la yon fason pou plis moun ka gade l. E gen de moun ki petèt ta anvi gade l, men li pa ko monte sou paj yo. Donk, toto pataje, w ap gen plis zanmi ki gen posiblite pou gade live la. E medam, m pa konn si w pataje l deja. Donk, Black Colson, nou konnen se konsa l toujou ye. E lè ke w pase nan radyo kanmenm, ou gen yon gwoup moun ke ou vin fè konesans avèk yo. E nan kad ke yo menm yo pa gen chans poze w kesyon, mwen menm m toujou fè de efò pou m poze w de kesyon ki ka kouvri ansanm de kesyon ke yo menm yo te ka poze w. Brèf, men kisa m pral di w, kisa ki, bon, premye kesyon, kisa ke mizik sa a anonse? Èske se yon pwojè k ap vini ou sòti l pou anonse? Oudimwens se yon mizik ke w jis sòti pou met yon ti chalè petèt pou fanatik yo ki petèt ap tann yon bagay nouvo nan men w? Bon, m te ka di sa se ti lo a. Pi gwo bagay la dèyè, paske nou gen anpil bagay k ap vini avèk yon pakèt gwo atis. Ok. E sa k fè ke nou te di ke ann konsantre nou de TBM, paske nou wè e popilasyon renmen l an swa. E nou di n ap plis fokis de TBM epi pou n ka anonse lòt pwojè ke n genyen k ap vini yo. Ok, bon, san dout, jan w sot di, nou di ke ou evolye deyò plis. Sa fè ke m al poze tèt mwen yon kesyon, e pwojè mizik ou, se vre ke w se nèg Ti Rivyè, men pwojè mizik yo se deyò w fè l, se sa? Wi, nou travay Pòtoprens. Ok, ok, E m pa, tout kote m pase m toujou big up maestro m, Gaby Boy Beat, yo, misye toujou ap frape rèd rèd avè m, se yon nèg m gen anpil respè pou li. Ok, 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 se enteresan. Men kisa ki enspire ke se avèk se Zomò w chwazi pou w fè mizik sa? Non sèlman Zomò se youn nan atis ki travay pi pwòch mwen, epi Zomò se youn, m te plis, pi fasil pou jwenn Zomò nan moman an. Ok. Donk, pou vi ke Zomo te plis fasil pou te jwenn li, ou te oblije fè mizik la. M te frape avè l. Paske se yon talan m respekte anpil. Yeah, yeah, m dakò. Men se enteresan paske Zomo se yon talan ki konfime deja pou Ayiti. Misye pase de prezantasyon an prezantasyon, donk lefèt ke w gen Zomo avè w, li vle di kèlke choz. Mwen menm tou sa fè m plezi antanke nèg Ti Rivyè k ap fè efò menm. Ok, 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 men kesyon m pral poze w, men sa m pral ba w chans pou di. Kanmenm ou gon rezon ki fè ke ou vini nan radyo prensipal. M swete ke ou pran tan w pou eksplike kisa k motive w menm vini avèk mizik la nan radyo a e kisa w vle ki fèt kòm travay lefèt ke w pase nan emisyon an. Bon, sa k plis motive m pou m vin nan radyo a, paske yo toujou di w on nèg k ap fè mizik se pote l ap pote de mesaj pozitif pou jèn k ap vini yo. Se ke m ap di jenès lan, Kwè nan lekòl al lekòl epi ret nan liy dwa ke nou ye a. Pa panche ok paske lè w kenbe pozitivite w se respè w kenbe. Yep, m dakò wi. Yeah, e gon nèg m pa wè nan live la la jodi a, misye renmen poze atis yo kesyon, gon nèg tankou Chérubin Jérôme, m pa wè misye, gen Jean Eddy Pierre Louis, nèg sa yo m pa wè nou non, sa k pase mesye? M konnen nou renmen poze atis yo kesyon. E pa bliye moun ki nan kay la la se Black Colson, misye pote mizik sa pou nou, se yon bèl track e ke misye fè avèk Zomo, mizik lan rele TBM, TBM nan se tout bon pou mwen. Ok, e misye nan kay la la e misye vin pale mizik, ou menm ki ta vle poze misye yon kesyon, donk ou ka pwofite fè sa, pa bliye nimewo a se 31 24 03.